Demwazèl sa li rele Dafkar, m kwè tout non l se Rose Dafkar Salomon, si m pa twonpe m. Se yon dam ki trè prezant sou Instagram. Tankou w wè foto sa, li fè yon tatou nan ponyèt li, m kwè li make ladan l paryaj pa m. Li se yon moun ki vann nanm ni a paryaj pa m, tèlman kòmsi l fè pwomosyon pou paryaj pa m. Donk men Dafkar avan, dezole, men Dafkar aprè. Gade imaj yo sou ekran an. Epi, sa atire atansyon m. Poukisa l atire atansyon m? Gen anpil jenn fanm jodi an Ayiti ki malerezman panse ke pou yo rive pi vit, yo oblije gen relasyon avèk yon seri chèf gang, paske se yo ki gen kòb nan men yo. Paske jodi a, yon jenn fanm, sitou an Ayiti, l koute. Lè yon nèg gen 3, 4, 5 jenn fanm Ayiti, se yon bil li ye. Paske chak ti bagay pou al nan studio, fè mekòp, sesi sela, lace, pil fo zong, pil sesi, pil fo sousi, tout sa yo koute lajan. E fi a toujou ap bat pou l kòmsi atire moun, atire nèg. E fò w gen kòb pou fè sa. Sa di li minim kèlke ti jèn ki kenbe tèt yo. Men la grande majorite malerezman, yo livre tèt yo. E si w vle konfime sa m di an, TikTok ka ba w yon ide. Tande, TikTok ka ba w yon ide. Lè w al sou TikTok, yon pakèt jenn tifi ki toutouni sou TikTok, e se gason y ap chèche. E si w al gade sou yo, w ap jwenn anpil ladan yo se mizik gang yo y ap pase sou paj yo. Mizik Izo, etc, Soso, e kòman lòt la rele, e Zepekenyo. Se mizik sa yo sèlman w ap gade y ap pase sou paj yo. E lè w al mennen ankèt sou yo, w ap wè efektivman se moun ki abitye al bay plezi nan gang yo. Donk la bagay la yon ti kras vin melanje. Mwen menm, lè m wè foto sa, sa k atire atansyon m, se jisteman pou m bay yon konsèy ak lajenès ayisyèn. Jenn fanm, jenn gason. M pa rantre sou detay sou li paske m pa konnen l ase. Ok. Men, toutfwa, m toujou di lapolis sa, anpil nòt lapolis sòti, yo di yo arete yon bra dwat tèl chèf gang. Si n, bon, poukisa e bra dwat yo n toujou arete? Nou ka arete l paske nou di l gen enplikasyon avèk gang. Men kisa k anpeche n rive sou gang yo yo menm dirèkteman? La se yon pwoblèm. Antouka, m swete ke jenn fi, jenn gason k ap viv Ayiti sitou, pran prekosyon, jere tèt nou. Lavi demwazèl sa, bon yo di l mouri men m pa kwè se nan eta kritik li ye paske yo di fanmi l di l malad. Yo menm di l ta fè sik, li posib. Men, si l pa mouri, si l la, m swete ke responsab yo aranje yo pou yo ba li swen medikal, paske menm si w nan prizon, Leta dwe ba w swen. Menm si an Ayiti l difisil. Men si nou kenbe l, nou pa janm pase l, li pa janm al jije. Epi kote l t ap fonksyone yo abandone l, se sa m vle fè n konprann. Tande! Sa di se sa m vle n konprann. Li t ap byen pase sou Instagram, pil moun te dèyè l, pil atis, m wè pil foto yo ke m pa site non yo men nou wè yo, nou wè yo nou menm. Pil atis te avè l etc. L ap frape. Vwala ke jodi a gad kòman l defigire tout moun, tout moun bliye l, tout moun abandone l. Kisa leson, leson an kisa l ye, moral istwa a kisa l ye? Moun wè w se pandan w ap mennen. Moun wè w se pandan w ap byen pase. Moun wè w se pandan w genyen pou w ofri. Moun wè w se pandan w gen pou w bay. Men lè w an difikilte, w ap chèche tout moun, malerezman tout moun abandone.